Gen bèl videyo ki t ap pase, ou konprann, kote Rutshelle fiyanse, patnè a get on, ou konprann, he get on a knee, ou konprann, misye desann sou one knee, li prezante bag, anpil bagay, bèl bagay, tout moun te kontan pou Rutshelle. Poukisa anpil moun te kontan? Se paske n ap gade la, nan foto sa yo la, tout sa yo se relasyon ke Rutshelle Guillaume pase, epi relasyon sa yo fè l. E bon, gen foto la nou pa gentan mete, paske si n ta pran mete foto, fò n ta met foto Privè la, fò n ta mete foto ti tonton an, sa k te joure Rutshelle avan, avan l te renmen avè l aprè a, sa k tankou basketball player a, men wotè l la, kòman l rele ankò? Nou wè kiyès m ap pale. Fò m ta, bon, gen nenpòt, ban m wè, gen nenpòt 3 lòt foto la fò m ta mete la. Fò n ta gen mete nan nenpòt 3 lòt foto la, men malerezman, ti kadyè a pa t ap ka pran tout. Brèf, pason. Kisa l ye? Youn nan relasyon ki te pi dirab, apa de maryaj Rutshelle te fin fè avèk papa pitit li an ki te dire, nou pral di se Katalòg Gabèl. Jiska dat, moun sa yo gen de trè bòn relasyon, konprann, pa gen bif, pa gen anyen. Men, relasyon ki te fè plis bri ke tout moun te renmen, se te relasyon Roody Roodboy lan. Paske Rutshelle pral degringole, se aprè Roody Roodboy li pral pran sa, li pral pran sa, li pral pran sa, li pral pran sa. Men jounen jodi an, medam e mesye, patizan sa a, ke ki te bay bag la, misye pete koken, misye fè konnen ke li menm li p ap rete ankò. Poukisa? Gen yon pakèt bann rimè nan lari a, yon pakèt monte desann kwèdèk. Misye se yon nèg ki jalou on ne peut plus. Misye se yon nèg ki jalou. Mwen menm avèk Rutshelle Guillaume nou gen de zanmi an komen. E a mon grand étonnement, m pa t panse sa, si mwen menm ansanm avèk le monsieur ki pete koken kounye a, nou gen de zanmi an komen. M pa t konn sa. A mon grand étonnement, m pa t konn sa. Ebyen, mesdames et messieurs, de quoi s'agit-il? Lè yon nèg jalou, nèg la pa jalou konsa konsa. Nèg la se paske lè chat boule nan dlo cho, li wè dlo frèt, li pè l. E sitou si yo di l dlo sa a, se yon dlo ki ajite. E Rutshelle pa yon dlo konsa konsa, se yon dlo ki trè ajitab. Nou konn sa. Ebyen, medam e mesye, pandan sezon monte desann yo la, ti sezon kowona yo la, misye li menm, li chwazi, l di li vle chanje lavi l, l ap fè kòb antank aviyatè, kòb ap rantre, misye vle chanje lavi l. M pa konn si n konprann. Epi misye di, bon, you know what? M vle fè bagay serye ansanm avè w. Nou tout konnen kòman lòt relasyon yo te pase, pa Katalòg, pa Roody, pa lòt sesi, pa lòt sela. Nou tout konn kòman sa. Men ann fokis sou sa paske m p ap rete. Ban mwen kilè l fè la. M p ap rete. Jounen jodi a, medam e mesye, il est vrai le type, il est jaloux. Pa sèlman on jalou, on jalou fou. Men, lè w konnen w se yon fanm ou gon nèg nan men w ki jalou, konn nèg sa jalou, gon fason ou menm pou konpòte w. Gen de chwa. Se swa w kite, ou dimwens ou konfòme w si w vle ret avèk moun sa. E sitou, si ou deja gon palmarès, ou gon etikèt sou do w kòm fanm, waya waya. Kòm fanm ki pa ka kenbe nan yon relasyon. Yè m te vin la m t ap pale de fanm Okay, kòman fanm Okay bon fanm, yo dis yo dat, men yo pa ka kenbe gason. Jodi a m pral di nou sa jounen jodi a medam e mesye, Rutshelle antanke fanm Okay, m pa ka di li gate, li gate non zòn nan. Paske zòn nan te gentan gate. Lè w di fanm Okay, e pa Rutshelle ki te, e pa Rutshelle ki premye tas ki kraze nan Okay. So m p ap dakò yon moun vin di m Rutshelle ap fè pale fanm Okay mal. Nou dakò. Li just pase pami lafoul, men e pa li menm ki lidè a. Se li yo wè, e li ki sipèsta a, men e pa li menm. Brèf, pason. Dosye sa a m te di m pa t ap antre ladan l. Men enfòmasyon ki vin jwenn la a, jounen jodi a m pral montre nou A plis B de quoi il s'agit. Rutshelle se yon atis. Rutshelle gentan wè pa gen avni pou li mizikalman nan kominote ayisyèn nan, nan HMI la. Li jis nan HMI la li fè ti kòb, men Rutshelle fè plis kòb, li yo plis valorize l se Ozantiy, an Ewop e an Afrik. Se andeyò di peyi, se andeyò de nasyon l lan, se andeyò de HMI la Rutshelle santi l entènasyonal. E rèv Rutshelle se pèse makèt entènasyonal la, pèse mache entènasyonal la. Se la l fokis. Ebyen, atravè de koneksyon, antouraj afriken ke l genyen, ebyen l al gon toune pou l al fè la an Afrik. Blòdè a te vle pou l la tou. Fiyanse a di fòk li la. Rutshelle di non, biznis pa melanje avèk santiman, santiman bagay sa yo, ou p ap ka la. Misye pete koken, Rutshelle di tan pou la, tan pou sa fè diskisyon, ann kite sa, n pa pral ankò. Sa rete la. Te vin genyen dosye Dubaï ki vin mete pye, ke nou te wè Rutshelle t ap poste, li t al Dubaï, li t al sesi, li t al sela. Misye te di non! Rutshelle dezobeyi misye l ale. E sa k fè m toujou di n gen anpil maryaj, gen anpil relasyon k ap kraze, se mank de sibmisyon. E menm Labib di w, Gason se chèf kay la. Menm labib di w fanm soumèt a mari w, soumèt a mennaj ou. E gen anpil relasyon ki kraze jounen jodi a medam e mesye, se koz de sibmisyon. Paske medam yo pa vle soumèt. Sitou yon fanm tankou Rutshelle, yon fanm ki sanse nan may pa l, li endepandan, l ap fè kòb, li gen ti biznis li, li gen ti sponsò l, li pa depann de gason, men an menm tan tou, fò w konnen ke ou endepandan se toutetan ou pa gen yon moun nan vi w. Ou single, ou pa gen moun nan vi w, ou endepandan, men di moman ke ou gen yon nèg nan vi w, di moman ke ou gen yon mennaj, ou gen yon mari, ou gen yon fiyanse nan vi w, ou pa endepandan ankò. Ou gen dwa endepandan finansyèman. Finansyèman. Men santimantalman ou pa endepandan ankò. Santimantalman ou depann de youn ak lòt. Rutshelle fè misye wè li monte Dubaï. Foto ap poste ouvè lekò. Men, gon dènye zèl 4 Rutshelle pat vle jwe l ki se zèl 4 Afrik la. Misye di bon, kòm ou pa vle obeyi m, Si sa ap kontinye konsa, n ap kanpe sa. Men vè k pral, sa, dènye gout dlo ki pral chavire vè a, Rutshelle Guillaume gen 2 telefòn. Rutshelle Guillaume genyen 2 telefòn. Wi, se yon businesswoman, se yon entrepreneur, atis, li ka gen 4 telefòn menm. Fò li gon Samsung, si je ne me trompe. Gen youn ki toujou sou tab la, men gon lòt ki toujou nan valiz, ki toujou nan pòch, ki toujou anba men, ki toujou nan men. Youn biznis, youn pèsonèl. Biznis, youn pèsonèl, medam e mesye. Ebyen, malchans pou atis lan, sa fèt isit Ozetazini, se pa an Ayiti sa fèt. Misye pa t la, ti pitit lan, ti pitit Rutshelle lan li menm, li bezwen haspat. Se hotspot konsa yo di l. Yon bagay ki, ba entènèt, li bezwen met entènèt sou ti laptop li pou li kapab fonksyone, swa pou l pran, paske ti pitit la se yon ti pitit podyab, yon ti inosan li ye e k ap viktim nan tout bagay k ap fèt yo la, paske edikativman palan, lekòl li pa stab. Li gen dwa, li fè 2 mwa lekòl an Ayiti, li vin isit li fè 2 mwa, aprè l al la l fè 3 mwa, paske manman an pasi pala. Se ki vle di, toutan w wè l nan yon lekòl, vire tounen l ap chanje lekòl. So, ti pitit la li menm ki bezwen gen aksè avèk entènèt sou ti laptop li, towo a pa la, manman an ba l telefòn nan pou li kapab voye hotspot sou ti laptop ki nan men l lan. Bon, e sèl yo de ak la, pa gen moun la ba. E, ti lòt jere afè li, epi ti pitit la devan. Misye li menm k ap rantre, ki telefòn li wè nan men ti pitit lan, li wè ki sou bò kote ti pitit lan, se telefòn sa k toujou sere a. M pa konn si nou konprann, se telefòn ki toujou sere a, medam e mesye. A, m pa bezwen di w, on nèg t ap veye tè sèk, on bagay nèg la ap chèche anlè, li jwenn li sou tab, on bagay nèg la ap chèche anlè, Pataje live la tonnè. Share le live. On bagay nèg la t ap chèche anlè li jwenn li sou tab, nèg la t ap chèche l anlè li jwenn li nan salon, li t ap chèche l anlè li jwenn li nan men yon ti pitit. Misye parèt, hi boubou, how you doing, you doing your homework, bagay, misye tou pran telefòn nan, epi l fè yon vire avè l. Ebyen se telefòn nan ki kraze relasyon jounen jodi a medam e mesye. Se telefòn sa a ki vin kraze relasyon jounen jodi an, misye mande kite. A fè tande moun ap di yo wi, e paske Rutshelle t al jwe, li pat gen bag fiyansay nan dwèt li, e sak fè misye, tout se manti. Manti. Misye, se manti. Yo mete m sou ling menm. Yo mete m sou ling, m ap tande a 2 zòrèy mwen. Tout se manti. M pa konn si n konprann. Misye di, cette affaire de bague moun ap kreye pou fè buzz se manti. Kòm ou ta vle mesye pou m ta fache poutèt bag. Okontrè, gen kote atis la pral jwe, l konn di atis la, pa mete bag pou bag pa pèdi paske bag la chè. Misye di tout sa se pawòl, se manti, e pa vre. Ebyen se telefòn nan medam e mesye ki vin gate bagay la. Oh! Lè misye wè telefòn nan, misye di w li tèlman tranble, li antre nan WhatsApp, baton. Li sot sou WhatsApp la al sou Messenger. Bon, misye di w lè l sou WhatsApp, je l kòmanse wouj. Lè l al sou Messenger, je goch la kòmanse fè dlo. Lè l al sou Instagram mesaj, je dwat la fè dlo. Misye di l pral reyalize l ap kriye. Se lè l al sou mesaj nòmal menm. E yon nèg ki ba w tout li menm, yon nèg ki ba w tout kè l, yon nèg ki kanpe devan lasosyete, ki ba w yon bag, se pa yon mens afè, paske nèg sa a, li pouring his heart out, li ba w tout kè l. Paske nou menm gason nou pa renmen menm jan a fanm. Lè nou renmen, lè nou chwazi w, konnen nou chwazi w vre, paske gen plizyè lòt opsyon deyò a, nou met, nou fèmen je nou sou yo, epi pou nou fokis sou ou. Sa vle di tout ti malis kache atis lan pran lari. Tout ti malis kache atis lan pap vle wè pran lari. E sa vle di w, ou mèt ap kache jodi, ou mèt ap kache demen, y ap kenbe w kanmenm. Le pire, misye di, gen menm randevou ki pran. Gen kote l konn al depoze atis la. Swadizan di atis la al fè mekòp. Swadizan di atis la al fè sesi, l al depoze atis la. Aprè se li menm ankò k al chèche atis la. Nan entèval katrèdtan, senkèdtan sa a, atis la gentan ale yon lòt kote. Lè lè a rive pou l tounen, li vin pikòp atis la, li jwenn atis la jan l te jwenn li a menm rad la. Tandiske, atis la chanje rad. E pa ti dosye, e pa ti koze, sa vle di telefòn nan kraze relasyon an. Gen anpil bagay misye transfere bay tèt li tou. Pou lè lepèp ap pale tenten, si l pa kapab ankò pou l di men. M ta swete misye pa rive la. M ta swete misye pa rive la, medam e mesye. Paske lè w nèg renmen w, jodi a la a, bagay la cho nan men atis la, bagay la cho nan men atis, ey, atis la gen pwoblèm paske atis la ta pral sou rezidans. E misye te gentan aranje l pou l bay ni atis la rezidans, ni ti pitit la rezidans. M pa konn si n konprann. Misye te gentan aranje l pou l bay ni atis la rezidans, ni ti pitit la rezidans. Jounen jodi a, tou 2 aplikasyon sa yo nan cho. Kote m ap pale avèk nou la, medam e mesye, aktyèlman kote m ap pale avèk nou la, gen moun, m kwè 1, gentan gen 3 moun atis la gentan voye sou do pye misye pou l mande misye ba l chans lan. Yo mande misye bay chans lan tanpri please. Ne fais pas ça, ne fais pas ça. At least ba l on chans. Paske on rezidans pa on jwèt. M si n konprann. Yon rezidans se pa on jwèt, se pa on mens afè. Y ap mande atis la pou ba l chans lan. Misye li menm kounya, li lage kò l nan bwè. Bagay la ba l pwoblèm podyab, bagay la ba l pwoblèm, bagay la di. Bagay la di, kou a di, li reponn li anba kè. E Rutshelle la li menm gon seri de kou l ap ba w, lè l ap ba w kou an. Li fè tout mwayen k posib li pandan tout mwa yo pou l jere sa. Men lè gen, lè jou pa w la pa pou ou a. Lè jou pa w la pa pou ou a. Mwen menm, mwen menm, mwen menm m tankou misye, m se yon ti landeng. Mwen menm m pran kou. M pa pral vin la m pran di m pa pran kou. Wi, m pran kou menm jan a misye. Je suis, je suis un homme comme tous les autres hommes. Je suis un moun comme tous les autres moun, tankou jan Bicha ta ka di. Hein? Ann serye. M pran kou tou. Men mwen menm fò m jwenn verite an. Oh, fò m, m ap jwenn verite a. M pa, m pito, m p ap ban nou manti. On ti istwa trè kout. Gon yon dam ki t ap sere m, sere m yon seri de enfòmasyon, pa t vle m bay enfòmasyon an. Se yon ti pitit wi ki sove m. Ey, ti pitit la ki sove m. Se yon ti pitit ki sove m. Sela vle di, li toujou bon pou n fè zanmi a timoun yo. Paske si w pa di pran telefòn nan men timoun nan, l ap rele anmwe. E timoun renmen telefòn, fò w ka ba l pa w la epi w pran pa l la. Ou tou met pa w la sou YouTube ba li, epi ou tou pran sa k nan men l lan. L ap pi. Men depi w pran l ou kite l vid, l ap kriye, depi l tande, depi yo tande bri yo parèt, y ap tou kenbe w. Gon jan pou fè bagay yo. Banm si n konprann. Gon jan pou fè bagay yo. Jodi a medam e mesye kisa l ye? Atis la riske, misye di li menm, l ap cancel rezidans lan. Se sa moun yo vle a. Misye di l ap cancel rezidans lan. Kounye a gen moun gentan gen avoka imigrasyon ki zanmi atis la k ap di yo non, misye pa ka cancel rezidans, bla, sesi, bla, sela. Bon, premyèman se fiyansaj. Misye di l ap cancel nenpòt sa l ta voye ale a, l ap cancel li. M pral di nou yon ti bagay. Depi nèg la gen prèv nan men l, tanjib, kèlkeswa jan sa ye, kèlkeswa sa l te vle fè a. Paske pou marye yon moun isit, fò w peye minimòm 14, 15 mil dola. Gen moun ki fè je yo chèch, yo mande 20 mil dola. Ou jwenn yon nèg ap ba ou l pa amou. Olye de sa, kisa w fè? Se twonpe ou chwazi twonpe l. Epi wè lè w fè sa, w ap peye l. Jounen jodi an la, pa bliye m di nou pi gwo defi, e m te di sa isit lan, medam e mesye. M te di sa isit lan, m te di konsa. Depi lè videyo misye t ap bay baga, m te di, mezanmi, m pa yon pwofèt de malè, men maryaj e relasyon sa l p ap dire. M pa t di sa isi an? Èske m pa t di sa isi an? Si gen moun ki te anba live la lè m t ap pale konsa. Mwen te di relasyon sa, li p ap dire. M te di l, m te di m pa yon pwofèt de malè, men relasyon sa, li p ap dire. Paske gen yon seri de moun lè w jalou, patnè a jalou. Lè w jalou, m pral ba w ki tip de fanm ki pa pou ou lè w jalou. Lè w jalou, ou pa pran fanm a chenèt. Merd. M di w lè w jalou, ou pa pran fanm a chenèt. Lè w jalou, ou pa pran fanm ki gen tou bote. A. Lè w jalou, ou pa pran fanm a chenèt. Lè w jalou, ou pa pran fanm ki gen tou bote. Lè w jalou, ou pa pran bèl fanm. Lè w jalou, ou pa pran bèl fanm. E lè w jalou, ou pa pran fanm ki atis. M pa konn si w konprann. Lè w jalou, ou pa pran fanm ki atis. Paske w ap nan kouri tonton. Fanm a chenèt, fanm ki gen tou bote, fanm ki atis, bèl fanm. Wè fanm a chenèt la, l mèt te lèd, depi l gen chenèt li bèl. Depi l ri, epi ou wè bote, ou wè lèd la vire dèyè tèt li, epi bote a parèt devan, depi l ri, hi, hi, hen. Bon, pwoblèm! Pwoblèm! M pa konn si m konprann. Konprann? Fanm tou bote an. Fanm tou bote an. Depi l souri ba ou, e lè l ap souri ba ou, y ap souri ba ou de pwofil, l ap fè si ke w wè tou bote an. Fanm tou bote, lè w tande apriyori konsa, pou w ka wè tou bote a. E konsa, pou w kapab wè l. Ebyen, fanm ki atis lan li menm, li gentan atis deja, gon seri de volim kò l ap resevwa. Ebyen, jodi a, kite m di w yon ti bagay. Ke l te fanm a chenèt, ke l te fanm tou bote, ke l te atis k ap chante, Ke l te bèl fanm, yo tout se atis. Y ap fè sipèsta sou ou. Paske moun sa yo, yo chaje machin dèyè nòs yo, moun sa yo chaje moun dèyè yo. Men jounen jodi a la, misye li menm li di, li p ap tounen kite, kite nèt. Pwoblèm. Misye di li p ap tounen kite, kite nèt. Yo mande si se pou peye pou yo peye misye. Pou ti pitit la ka jwenn, alò pou atis la ka jwenn green card la, y ap peye l. Se sa k vin nève misye.